Mèsi nèg pa, mèsi, mèsi, mèsi. E nou di chanpyon Jonas mèsi pou entwodiksyon sa e ti rale sa de sa moun yo pral tande aswè a, jan nou tande l la. Pran nòt, pran nòt de tout sa k pral di yo, vin ak kaye nou, plim nou, pran nòt, epi nou kapab al grandi biznis nou. So avè nou se Stenberg, mwen di kote Etazini. Katos, si w vle m kòmanse, m ap kòmanse avèk Cash App la pou moun Etazini yo. E moun Cash App mwen yo, nou te fè l yon fwa deja, nou mèt pran nòt. Nou pral refè l pou nou yon dezyèm fwa ankò. Bon, mwen si m te ka tou rekòde l la, si Katos pèmèt mwen. Ou mèt fè sa, chanpyon. Pa gen danje. So, m rekòde l la. E nou, moun Cash App nou yo, n ap pran nòt. Prete atansyon. M espere ke nou wè ekran, nou wè li, Katos ou wè l byen? Not yet. Yes, chanpyon. Ok. So, sa se Cash App. Nou menm ki nan Cash App, alò, eskize mwen si nou wè lòt aplikasyon ki parèt ladan l la. Lè w antre nan Cash App, l ap ba w, w ap gen paj nan telefòn ou an, sa nan yon telefòn m antre la, nan Cash App la, men imaj Cash App la pou moun Etazini yo. Men imaj Cash App lan, oubyen aplikasyon Cash App lan. Men li la a, ki gen siy dola ladan l. Lè w klike ladan l, l ap mennen w nan paj sa a. Lè nou pale de 5 siy pa anba a, nan plas 505 lan, ta sipoze gen yon ti kay. Alò nou menm nou rele l ti kay ayisyen yo, men se yon ti bank. Se yon ti bank li ye ki ta sipoze la a. Lefè ke gen kòb ladan l la a, kòb la ranplase ti kay la oubyen ti bank lan, sa vle di ou gen 500 dola nan ti bank lan la e li ranplase l. Men 5 siy nou pale yo, le pi souvan n ap mande w katriyèm siy lan lè w pral nan achte. Katriyèm siy lan se li menm ki ap la nan siy wave oubyen zigzag la, oubyen jan w te ka di l lan, liy brize sa a. Se li menm ke la nou toujou pale w lè w pral achte bitcoin an. Pa janm bliye sa. 5 siy ki anba nan Cash App la, men 5 siy yo. 1, 2, 3, I mean 3, 4, 5. Sa vle di ap gon ti kay la an premye an di sou kote goch. Ti kay la la. Lè w klike nan ti kay la la, l ap mennen w la a. Nan lis sa a, w ap wè Bitcoin. E se Bitcoin n ap pale, nan Patreon Pay, se de Bitcoin nou pale, nou pa pale de lòt deviz, lòt bagay, se Bitcoin. Depi nou di w al nan ti kay la, se Bitcoin w ap chèche. Lè w jwenn Bitcoin an, ou klike sou li. Lè w klike sou li, li mennen w nan paj sa a. Lè mennen w nan paj sa a, kounye la, w ap wè mesaj ke w bezwen. Otrefwa, li te make Enable Withdrawals and Deposit. Men kounye la, li make Enable On-Chain Transaction. Se konsa l make kounye la, malerezman m pa t, m te gentan fè l depi 2 ou 3 semèn de sela. Men kounye la, li make Enable On-Chain Transaction. Si gen moun k ap fè l la, nan moman sa a, si w osi rapid, m ap pran san m pou m fè l, m p ap kouri. E si m kouri tou, m pa konnen, fè mesye MC yo oubyen host yo siy pou yo ralanti m, paske m pa wè ekran an devan m, eksepte sa m ap prezante nou la ke m wè. Lò, se mesaj sa w ap chèche an ble. Depi w nan Bitcoin, B, se tout mesaj ki an ble w ap chèche. Bitcoin, B, se mesaj ki an ble w ap deal avèk yo. An ble, l ap make Enable On-Chain Transaction. Pwochèn fwa m a korije sa. Olye de Enable Withdrawals and Deposit, l ap make Enable On-Chain Transaction. Lè w tape sou li, l ap mennen w nan paj sa a. Si ou potko mete email ou, y ap mande w mete email ou pou yo ka konfime epi tcheke, paske yo pral kominike avè w an email, se an email nou kominike avèk konpayi an liy, ou pa bezwen al chache nimewo telefòn, m ap tou di sa ant parantèz, mezanmi lè nou gen pwoblèm nan Cash App, pa ale nan Google, pa ale nan YouTube al chache nimewo telefòn pou nou rele Cash App pou nenpòt pwoblèm de tranzaksyon ke nou genyen. M ap redi l ankò, lòske nou gen pwoblèm nan Cash App nou, pa al nan Google al chèche nimewo telefòn Cash App pou nou rele l. Nan minit ke nou rele yon nimewo, nou jwenn nan Google oubyen nan YouTube. Nan YouTube oubyen nan Jere bri a mwen 14 avèk Tom. Nan minit ke. Se bò kote m nan bri an ye? Ok. Nou bon la, chanpyon? 14, Tom. Yes, ou anfòm wi. Entèferans lan se kontwòl la. Bagay ok kounya. Ou mèt kontinye. Ok. Ok, so nan minit ke nou rele yon nimewo telefòn pretandi ke se Cash App, nan menm minit sa, yo ka vide account bank nou. Kont an bank nou yo ka vide l. E ou pap konn moun sa ki vide account, lè m di vide account bank lan, yo ka pran tout kòb ou genyen ki link avèk Cash App la. Pwoblèm yo se pa Cash App mezanmi. Moun kap di yo fè eksperyans nan Cash App, se pa Cash App, se neglijans lan se bò kote pa nou, nou menm konsomatè. Se bò kote pa nou. M pap defann Cash App, mwen pa yon reprezantan Cash App, e pa mwen ki te kreye app la, mwen map di nou, m gen depi konbyen ane map itilize Cash App, m pa janm fè move eksperyans ladan l, nou menm ki fè l, m kapab di neglijans lan se bò kote pa nou. Cash App pa gen nimewo telefòn pou n al rele l, pou n al chèche nan Google oubyen nan YouTube pou n al rele Cash App, si nou gen yon ti pwoblèm nan Cash App nou. Nou ka kominike avèk yo pa email. Se sa fè mande email nou la. Lè w mete email ou, w ap fè next. Men next lan la, ou fin mete email ou. Si ou potko mete email ou lakay yo, sa vle di ou potko fin set up li konplè, y ap mande w mete email pou yo ka kominike avèk ou. Epi yo pral voye yon text ba ou nan email ou, yon mesaj nan email ou, pou w kapab konfime ke email la se ou menm ki mèt li vre. Epi annapre, y ap mande w mete kat nimewo sosyal ou. Poukisa yo mande w nimewo sosyal ou? Se paske ou nan Etazini, Cash App se pou Etazini, yo bezwen konnen kiyès ki pral fè tranzaksyon sa a an Bitcoin an. Rezon an pli ta, si nan tranzaksyon ke w pral fè, m panse se lè w vann nan Cash App, lè w vann Bitcoin nan Cash App, ou ta vann Bitcoin pou plis ke 10 000 dola, yo pral, an kou sa m pral di w ba l yon bagay ladan l. Se rezon, rezon an senp. Pou w kapab fè etap sa yo, ou oblije idantifye w, non sèlman avèk 4 nimewo, 4 dènye nimewo sosyal ou, gen moun k ap di poukisa m bezwen mete sosyal mwen, ou nan Etazini, aplikasyon an se pou Lèzetazini, ou oblije mete nimewo sosyal pou yo ka konnen kiyès ke w ye. Yo konnen kiyès ke w ye, ou mete nimewo sosyal ou, ou fè next, l ap mennen w nan paj sa a. Lè l mennen w nan paj sa a, kounye a l ap di nou bezwen plis enfòmasyon pou kapab fè retrè avèk depoze Bitcoin nan Cash App wallet ou oubyen nan Cash App pòtfèy ou. Epi ou di ok pa gen pwoblèm, ou fè continue anba la, lè w fè continue li mennen w anba la, nan paj sa la, li di w nou bezwen pou nou pou verifye avèk lisans ou oubyen ID oubyen pyès idantite nan eta kote w ap viv la. N ap pale pou moun Etazini yo. Yo bezwen foto lisans ou, ni devan, ni dèyè an, pou yo kapab idantifye w, pou yo konnen reyèlman vre èske se ou menm ki mèt account sa. Pwochèn fwa yon tranzaksyon ap fèt mal, swa yon hacker oubyen yon pirat ta pirate telefòn ou, oubyen yo vòlè telefòn ou, oubyen yon moun jwenn telefòn ou pandan 5, 10 minit li ka achte bitcoin ladan l byen fasil, men lefètke pral gen yon pen pita pou moun nan mete, si moun nan ap guess, ap eseye mete pen nan 2, 3 fwa, y ap bloke l e y ap kontakte ou menm ki mèt account lan pa email oubyen pa yon mesaj. E sa fè mande mete nimewo telefòn nou ladan l tou, email nou, pou yo ka kominike avè w pou stope pirat sa oubyen hacker sa ki jwenn telefòn ou an pou l ta fè tranzaksyon sa. Li mèt se yon moun ke w byen avè l ki konn sa l ap fè nan telefòn nan, ou konprann? So, li jwenn telefòn ou bezwen achte de twa, yon ti bitcoin la voye nan Cash App pa l oubyen nan Patreon PayPal. Pou rezon sa, yo di fò w idantifye w avèk lisans ou oubyen ID, pyès idantite nan eta kote ke w ap viv la. Epi ou fè continue. Alò fò w gen lisans ou, fò lisans ou pa ekspire, e fò imaj la ki nan lisans lan byen parèt, ekriti yo byen lizib, epi tout bagay byen konfòm nan lisans lan. Lè w fè continue, l ap mennen w nan paj sa a. Sa a se mwen fè design sa a, m pa yon graphic design, m pa yon moun ki fè desen. So, ti imaj sa a, m fè l pou montre w ke se konsa lisans lan ap ye. Sa se kote vizaj ou ye nan lisans lan, devan lisans lan. Y ap mande w pou yo scan devan lisans lan. Si pa egzanp, ban m wè. Si pa egzanp, lè w fè continue, ou ta wè ekran w lan. Lè ekran w lan ouvri, ou wè l parèt tou nwa, nan yon kadran nwa, m pa genyen l la, m te montre nou. Lè w wè l parèt tou nwa, sa vle di ke yo te mande w pou yo gen aksè avèk kamera nan telefòn ou an. Ou te di non, ou te deny li, olye w te di yes, mwen allow, mwen ba w, mwen ba w aksè pou kapab fè li. Si w di deny li, kamera a p ap ouvri, lè w rive nan paj sa a, ou p ap ka scan lisans lan, paske kamera a off. Paske kamera off, w ap wè ekran w lan parèt tou nwa, ou p ap wè anyen. Yon bagay osi senp pou fè, se annik ale nan setting telefòn ou an. Si se nan iPhone, l ap pi fasil pou mwen, men nan Android, fò w ale nan aplikasyon yo, epi ou pral chache nan aplikasyon yo, pou chache aplikasyon Cash App lan. Lè w klike ladan l, w ap wè opsyon ladan l nan setting nan, li kamera off ladan l. Men si se nan iPhone ou ye, annik klike nan setting iPhone ou an byen fasil, nan sa k tankou krikè bisiklèt la, annik klike ladan l, desann nan aplikasyon yo, desann nan aplikasyon yo, desann nan aplikasyon yo, epi ale nan Cash App. W ap annik wè anlè a kamera off, annik turn li on. Epi w tounen nan paj sa, epi w ap wè kamera ouvri, epi ou kenbe telefòn nan byen kadre l, byen kadre l sou lisans lan, epi l ap scan lisans lan pou kont li. Se li k ap scan lisans lan pou li, jis kenbe l, ou gen dwa rive yon moman w ap tranble, jis kenbe l, mete lisans lan sou yon sifas ki nwa, ble maren ou mawon, ki pa blan, epi l ap scan lisans lan pou kont li byen vit, gen moun li sa fèt byen vit, gen moun li pran tan, pran ti pasyans. Lè w fin fè devan, l ap di w use photo oubyen retake photo, sa depan de jan w wè l ou menm, si w pa ka li l, moun yo p ap ka li l tou. Epi lè w fè continue oubyen w fè next, l ap mennen w kote pou fè back lisans lan, sa se back lisans lan, ki genyen QR code, I mean, oubyen barcode anlè, l gen barcode anba, w ap mete lisans lan nòmal, ou vire l nan back la epi w fè l, ou kenbe l menm jan tou, ou kenbe telefòn nan sou li, li menm l ap scan li pou kont li, pa mete l twò wo, pa mete l twò prè l tou, l ap scan li pou kont li, lè l fin scan li pou kont li, annapre l ap di w next, l ap mande w si pou use photo oubyen pou w ap refè foto an, si l bon, depi w ka li l, y ap ka li l tou. Epi yo pral mande w pou fè yon selfie. Nou pa bezwen al makiye, nou pa bezwen fè yon seri de bagay avèk tèt nou, vizaj nou. Se jan w ye a, kenbe telefòn nan nan men w, e sa fè yo rele l selfie, kenbe telefòn nan, epi sa se ou k ap peze avèk dwèt ou pou fè foto a lè w wè imaj ou byen parèt nan ekran an, se ou k ap peze pou fè foto a avèk dwèt ou, se pa scan l ap scan vizaj ou otomatik, men se ou k ap peze bouton an, ou fè foto a. Li bon, ou ka pran use photo, si l pa bon, refè foto a, pran san w e fè l nan bon ekleraj. E pou moun k ap itilize ni iPhone ni Android k ap fè l lan, mete brightness oubyen ekleraj telefòn nan sou dènye degre li pou w ka wè imaj la byen parèt ladan l. Paske sa yo pral fè, yo pral konpare selfie an avèk imaj ki nan lisans lan. Sa k nan lisans lan avèk sa w fè a ki selfie an, yo pral konpare, yo pral matche. Se pa moun yo pral pran tan yo pou y ap gade, pou y ap gade non. Se nan yon bagay k ap fèt otomatik. Yn fwa yo jwenn yo, epi sistèm nan konpare yo la, si l fèt byen vit, gen moun li pa menm pran yon minit menm, menm kote a yo reponn yo, hey, ou verifye. Men gen moun tou, yo konn pa verifye yo. Lè w fin fè etap foto yo kounyela, l ap mennen w nan paj sa a. Poukisa ou pral, ki rezon k fè ou pral, w ap itilize Bitcoin? Li senp, investing. Gen moun ki konn pran lòt. Mwen menm e investing mwen pran, m di tout moun pran investing. Moun gen dwa chwazi lòt sa yo vle, trading, oubyen transfè, oubyen business. Mwen menm se investing, se sa m di tout moun ke m fè l avè yo. Lè w fin pran investing, ou fè next. Lè w fè next, lè w fè next, li mennen w nan paj sa, ou pran okipasyon. Gen moun ki mande poukisa yo mande m tout bagay sa yo. Se jis, si yon moun jwenn telefòn ou atè, yo vòlè telefòn ou, oubyen yon pirat pirate telefòn ou, y ap mande, si moun nan ap eseye mete password, password pandan 2 a 3 fwa, yo pral poze l menm kesyon sa yo. Si moun nan pa ka reponn, yo gentan dekouvri se yon pirat, se yon hacker oubyen se yon moun ki pran telefòn ou, pral eseye achte bitcoin sou non w, yo pral eseye achte bitcoin an pou yo voye l yon lòt kote san pèmisyon w. Se jis, yo pa mande w twòp enfòmasyon mezanmi, lè w fè next, li mennen w nan sa. Li di ki tip danplwaye w ye, m pa konn kisa yo pral chwazi, si w se yon moun k ap travay, ou chwazi, si w se yon moun ki travay otonòm, ou ka pran self employé, si w p ap travay menm, ou gen dwa pran ou p ap travay, si etidyan w ye, ou ka pran etidyan, si se yon moun ki retrete, ou pran retrèt, retrete, epi annapre, lè w fin fè etap sa yo, se swa ke li make verification in progress, pou anpil moun foto yo pa byen matche, foto avèk lisans, selfie avèk lisans lan pa korespon, y ap pran ti tan pou yo analize l, aparèy la gen dwa ap vire l toujou, ap vire l toujou, l pa janm bay, epi yo di yo pral pran ti tan avè l, epi yo gen dwa mete yo de kote, yo pase avèk moun ki pi prè, epi annapre yo ka retounen sou yo aprè, men gen moun tou, la pou la, li make now you are enable to withdraw and deposit Bitcoin. Menm moman, menm minit lan, yo di w bon, kounye a ou ka fè retrè an Bitcoin. Ou bon pou fè retrè an Bitcoin, depoze, fè retrè an Bitcoin. Gen moun li pa pran minit, gen moun ki konn pran kèlke minit, gen moun ki konn pran kèlke zè de tan, gen moun ki pran kèlke jou. Men, si w ta wè 2 jou pase, 2 jou pase, epi lè w ale nan ti kay la, ou ale nan Bitcoin, ou wè l toujou make verification in progress, pa kite yon semèn pase mezanmi, aprè 2 jou, ou wè l toujou make verification in progress, yon bagay ki si senp pou fè, nou pa menm bezwen rele m, ou pa menm bezwen rele Latayad, rele yon moun ki nan Etazini, w ap jis ale nan menm Cash App lan, sou w vin nan Cash App la la, ou wè l, ou klike nan Bitcoin, sa e toujou menm siy Cash App la ki la, lè w klike ladan l, w ap gen opsyon an la, w klike nan Bitcoin, epi w ap vini la, ti tann mwen, w ap vini la, sa se imaj mwen ki anlè a, si w gen imaj ou, w ap klike ladan l, li toujou sou kote dwat la anlè an, ti tann mwen. Ti imaj ki sou kote dwat la, moun ki nan Cash App yo, ti imaj ki sou kote dwat la, lè w anlè an, lè w klike ladan l, l ap mennen w nan paj sa a. Lè l mennen w nan paj sa a, kounye la, ou menm w ap pran opsyon sipò. Paske ou pral kontakte yo, pase 24 èdtan pase sou li, ou poko verifye, ou menm ou bezwen Cash App ou verifye, ou pa menm bezwen rele m, bezwen lòt moun, jis ale nan ti imaj lan, anlè an, ki sou kote dwat la, anlè a la, mwen m te gentan klike l, sa fè l mennen m nan paj sa a. W ap klike nan sipò. Lè w klike nan sipò, l ap mennen w nan paj sa a, l ap di, Hey Steinberg, kouman m ka ede w? Avèk kisa m ka ede w menm? M di ok, pa menm youn nan opsyon sa yo ou ban mwen an la, gouvènman, stimulus, pa menm youn nan sa yo menm, something else. Yon bagay ki diferan, dènye opsyon an, m pran l. Lè l mennen w nan paj sa a, nan paj sa a, w ap seleksyone Bitcoin. Ou wè lis la li long. W ap seleksyone Bitcoin. Sa vle di 2 paj ki la, e tout sa yo la, tout se opsyon. Mwen vin nan dezyèm paj, ou desann anba nèt, ou vin, ou seleksyone Bitcoin. Lè w seleksyone Bitcoin, ou di kontakte sipò. Lè w kontakte sipò, tann mwen gade m wè, ya. Kontakte sipò, ou pran menm opsyon kontakte sipò. Lè w pran kontakte sipò, epi yo di w kiyès nan tranzaksyon sa yo, pa menm youn nan tranzaksyon sa yo menm. Kounye a ou di, pa menm youn nan tranzaksyon sa yo, ou klike sou opsyon sa, li mennen w nan paj sa. Yo di ok, e èske se la nou ka jwenn ou? Sa se email lan k ap parèt la, stenberg tèl bagay at gmail dot com, oubyen marie tèl bagay at gmail dot com, at yahoo dot com, icloud dot com, nenpòt ladan yo vin la, email ou ap tou monte la, sa w te mete lakay yo a, ou di wi, se la a pou nou kontakte m, paske se kontakte w ap kontakte yo, pa kontakte yo pa telefòn, yo menm yo ka rele w nan telefòn si yo vle, men ou menm ou pa ka rele nan telefòn, pa al dèyè telefòn pou nou rele sipò pou Cash App. Yes, hello, hello. Yes. Yes, gon moun ki di hello, hello. 14. Non, se Jonas, ou mèt kontinye. Ok. So, lè w di yes, se la nou ka kontakte mwen. E la nou ka jwenn avèk mwen nan email sa a. Alò m di mete email pa w, email w ap parèt la a, otomatikman. So ou di yes, li mennen w nan paj sa a, epi yo di ok, dekri pwoblèm ou an. Osi senp, dekri pwoblèm ou an, e gon fason yo di l, brèfman, dekri pwoblèm ou genyen an. Mwen menm fè ti mesaj sa byen senp, m pa nan konplike l. So ou menm ou ekri, e sa gen 2, 3 jou depi m te voye enfòmasyon m ale pou m kapab verifye m, pou m kapab fè tranzaksyon an Bitcoin. Men gen kèlke jou pase la, li toujou make verification is in progress. Kisa m ka fè nan fason sa pou m rezoud pwoblèm nan? On ti mesaj byen senp. Si nou vle nou ka kopi, fè screenshot sa, fè foto l. Oubyen si nou ka mete anglè pa nou ki pi apwopriye, ki mye ke sa. Men se ti mesaj sa mwen m toujou voye. Se moun ki gen pwoblèm yo. Epi sa ki enpòtan, yo gentan konnen. Nenpòt sa ou mete a la, ou di ou bezwen fè tranzaksyon an Bitcoin, ou voye mesaj lan, yo gentan konnen, e menm kote a, ou voye l ale, pwochen email yo pral voye ba ou an, m pa genyen l la, pwochen email yo pral voye ba ou an, alò ou fè submit anba, ou fè continue, aprè ou fè submit, pwochen email yo pral voye ba ou an, y ap reponn ou la pou la, yo di w ok nou jwenn enfòmasyon lan, epi n ap kontakte w sou peu. Pwochen email yo pral voye ba ou an, l ap gen yon link ladan l k ap gide w kòman pou fè foto yo, pou voye ba yo, step by step, etap pa etap, se ou k ap peze avèk dwèt ou lè pou fè foto yo, olye se telefòn nan k ap skane l otomatikman. Se ou menm k ap peze avèk dwèt ou. Link lan oubyen lyen an ap gide w etap pa etap jiskaske w rive, li mande w lisans ou, oubyen ID oubyen pyès idantite an, l ap di w mete l sou yon sifas ki nwa, ki pa blan, l ap di w mete l sou li, se ou k ap peze avèk dwèt ou pou fè l manyèlman olye se li k ap scan li pou kont li. Se ou k ap fè l lè sa a nan bon ekleraj e m ta konseye nou fè l an plen è, o kou de la joune, lòske gen solèy deyò an. E pa fè l nan twò limyè pou l pa bay, amwen ke nou fè l nan twalèt la, limyè nan twalèt la toujou parèt pi byen. Men si n ap fè l nan nwit, fè l nan limyè nan twalèt la de preferans, amwen ke nou gen yon bèl limyè, epi nou fè l ladan l. Men si se lajounen, fè l an plen è deyò an, lòske gen bon ekleraj, l ap parèt pi byen. Epi, se ou k ap peze pou chak etap yo a dwèt ou pou fè foto yo bezwen yo. Lè w fin voye l ale, si tout bagay byen parèt, foto vizaj nou matche avèk foto ki nan lisans lan, si pa gen pwoblèm nan defòmasyon nan vizaj nou, oubyen swa lisans lan pa gen yon defòmasyon ladan l, so, trè pe, y ap fikse sa pou nou, epi n ap oke. De tanzantan, fò nou tcheke nan Cash App nou, ale nan Cash App nan ti kay, ale nan Bitcoin, epi gade pou nou wè èske verification is in progress, ou di mwens, èske li make deposit Bitcoin, withdraw Bitcoin, oubyen send Bitcoin. So, se sa m te gen pou nou. Mèsi pou aswè an, pou koze Cash App la. M swete nou te pran nòt, byen ke m rekòde li. M ap voye l pou nou, nenpòt lè l prè. M ap lage l nan gwoup yo pou nou kapab al fè biznis nou avèk Cash App. So, mwen fini la, m pa konnen si n ap pran kesyon, gade men k leve. M pa konnen si n ap pran kesyon, chanpyon, oubyen n ap pase nan dezyèm, nan lòt bagay tèt chaje ou gen pou moun yo la.